Flash, flash, flash! SPRD News pote Flash News. Jan nou te anonse w la, genyen yon ti pitit 14 zan ke yon manb imigrasyon vyole an Repiblik Dominikèn, pi presizeman nan zòn Barbado. Ebyen n ap fè w konnen ke mesye sa a ki rele Paulino de la Cruz, se yon manb nan lame dominiken ki te twouve li o sèvis dimigrasyon nan moman an. Misye jwenn arestasyon li e li ap jije samdi sa a. Jij la mande 1 an prizon prevantiv pou li apre sa nou pa konnen kijan sa ka fini. Malgre nou pa kwè nan jistis Sendomeng, n ap tann pou nou kapab jwenn evolisyon tout bagay. Kijan y ap fini, n ap fè w konnen ke genyen nan ajan imigrasyon ki te twouve yo nan operasyon nan jounen 5 avril lan, yo pale e eksplike Nou pa rete non, men n ap tounen ankò. Konsa, ou va konnen tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pandan semèn nan. Pa bliye, like, kòmante e pataje videyo a. Konsa, fanmi an va grandi pi plis. SPRD News swete w e bòn ane 2024.